Depi byento 4 an mentnan, mwen te pran yon desizyon pou mwen konsantre m sou gerizon m, ok. Apre chòk jiyè 2021 an, mwen te pran yon desizyon pou mwen priyorize byennèt pèsonèl mwen, byennèt mantal mwen, byennèt fizik mwen, e byennèt fanmi m, ok. E peryòd sa pèmèt ke mwen, ann di, ça a été une grande période de réflexion, en fait. E peryòd sa, peryòd de refleksyon sa vin mete m nan yon eta despri ki pèmèt ke mwen touche yon seri de, ann di, field, yon seri de disiplin, yon seri de sijè ke petèt m pa t ap kab fè avan. Ok, par exemple, des sujets ou des études sur la philosophie, sur la science politique, oubyen ankò sou les effets néfastes du colonialisme sur le mental, pa sèlman sou ekonomi oubyen sou kolektivite an, men vrèman sou mantal nou antan ke endividi. E apre 4 an, m panse ke se bon moman an ke mwen retounen sou yon seri de evenman ki te presede jisteman 6, 7 jiyè 2021 e ki ap pèmèt jisteman nou fè limyè sou 6, 7 jiyè 2021, men ki ap pèmèt ke nou gen yon konpreyansyon ki pli global tou de, selon mwen menm e selon rechèch ke m fè avèk lè referans ke m ap gen pou m pataje ansanm avèk nou, de rezon an fèt ki fè nou nan sitiyasyon ke n ye jodi an. Paske mwen te ka fè l an 2021 pou m sensè ansanm avèk nou, sof ke mwen t ap tèlman fè l avèk kòlè, avèk raj ke nou pa t ap an mezi pou nou konprann sa m t ap di yo atravè tout kòlè sa. Donk mwen te oblije fè yon step back, m konsantre m sou vi pèsonèl mwen, sou sa m anvi fè, pa egzanp, mizik. Men m panse fò n pale kounye a. M panse ke genyen yon seri de moun fò n lonje dwèt sou yo, gen yon seri de non fòk yo site, gen yon seri de plan fòk nou fè limyè sou yo. E se pa ke te gen yon krent kèlkonk pandan 4 an oubyen te genyen yon presyon kèlkonk ki t anpeche m fè l. Jan m sot di nou, se te yon desizyon volontè. Pou sa k sonje alokisyon, diskou ke m te fè nan fineray papa m, mwen te di nou l ke li enpòtan pou n goumen, men nou p ap goumen ak zam yo met nan men nou, n ap goumen avèk tèt nou, n ap goumen ak tout tèt nou. Anfèt, gen de lè yo met zam nan men w oubyen gen de lè yo fè w tounen zam nan. E se youn nan bagay ke mwen sibi anpil pandan 4 dènye ane yo, yon fòm denstrimentalizasyon de moun ki te vle pran m, pwente m nan yon seri de direksyon. Sepandan, yo pa reyisi, kòm nou ka wè l, yo pa reyisi. E ki vin fè ke jodi an, mwen kenbe yon sètèn libète pa rapò a, anfèt, m kenbe tout libète m pa rapò a sa m ka di, pa rapò a sa m ka fè. E mwen deside ke avèk ekip mwen depi kèlke semèn, mwa kounye a, nou deside ke se moman an pou nou pale yon seri de koze ki merite pale. Ok? Donk, youn di lòt, nou pral pale yon seri de pawòl ki ekstrèmman serye nan jou k ap vini yo, nan semèn k ap vini yo. Nou pral fè sa de fason pwofesyonèl, n ap fè l avèk kalm, avèk objektivite. Ok? Paske se youn nan pi gwo defo nou nan deba nou lakay, se ke an Ayiti, se ke nou pale avèk anpil emosyon. E lefèt ke deba nou yo ranpli ak emosyon, ou kapab wè l pami aktè politik yo, manm sosyete sivil yo, menm jounalis yo, ok? E lefèt ke deba nou yo tèlman gen emosyon ladan yo, li vin fè ke nou pa ka fè la part des choses, nou, tout moun vle gen rezon. Paske m santi l tèlman vrè, li sipoze vrè. Non, fò nou sòti nan jan de estrikti sa yo. Donk, nou pral pwopoze yon bagay ki diferan. Epi, jan m di l, de fason trè pwofesyonèl, men trè kalm, onèt, avèk referans an men, anfèt. E, vwala. So, m te vle di nou sa. Youn di lòt.